Dimwens bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Pa bliye sou chanèl DJ Remy True Sound Info a. Ou konnen mwen menm mwen pote anpil enfo pou nou sou la teknoloji, tout sa ou dwe konnen, sa k ap travèse an Ayiti ou lòt bò dlo. Jodi a m pote yon videyo pou nou ki trè kout, se kòman ou kapab fè tradiksyon YouTube sou videyo ke ou lage yo. Pa bliye, chak videyo ke ou lage, ou ka lage videyo a an kreyòl, men gen posiblite pou YouTube tradui l pou ou, ou dimwens an fransè ou an anglè. Men, si w pa aktive l, li p ap ka monte otomatik. Men, depi ou aktive l e ou mete l otomatik, chak videyo ou lage, ou te mèt fè videyo a an kreyòl, w ap wè tout sa ke w ap di, l ap tradui l pou ou. Pa bliye w sou chanèl DJ Remy True Sound nan, ban m yon like e abòne ak chanèl la, pa bliye aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo ke nou gen pou nou lage. Nou tounen apre poz la, n ap di mèsi a ou menm ki like e ou menm ki abòne ak chanèl mwen. Mwen di w anpil mèsi. Pou aktive tradiksyon sou chak videyo yo, w ap bezwen klike sou YouTube. Ou prale sou YouTube. Lè w rive sou YouTube, san ezite, w ap klike sou kote w wè ti sèk la, kote foto pwofil ou a ye a. Lè w rive la, w pran votre chaîne. La, m prale nan lis videyo m yo. M te ka pran nenpòt videyo, men pou evite videyo a pa gen bri sou li, m ap chwazi yon videyo pou m ka montre nou kòman w ka fè sa. M ap klike sou videyo sa a. M ap klike sou videyo sa a. Lè m rive la, w ap remake videyo a, li pa gen kenn tradiksyon sou li. Pou fè sa, w ap klike nan 3 ti pwen sa yo ki la. Epi la, w prale nan sous-titre. Lè w ale nan sous-titre la, ou wè la, li di désactiver les sous-titres. Otomatikman, m klike sou fransè jeneral, m wè sa pa ban m lòt lang, m pa konn sa k pase YouTube. M klike sou sa. La, si nou remake la, n ap wè videyo a ap entèprete nòmalman an fransè. M wè, li konn bay lòt lang, m wè li pa bay lòt lang, men ou menm tou, li ka bay lòt lang sou telefòn ou an. La, ou ka fè plis like nan videyo yo, e plis, ou konnen YouTube mande 1000 abòne pou monetize avèk 4000 è de vizyonaj. Men lè moun nan, si moun nan pa pale kreyòl e fransè l pale, menm ke li wè mouvman w ap fè yo, depi l wè sa k ekri a, l ap konprann. Ebyen, si w vle pou ekriti a lòt koulè, ou ka toujou ale la, la ou wè l bay ou, ou ka fè agrandi l nan kote ou wè l make kalite a. Ou ka agrandi l, ou ka fè l pi gwo, ou ka fè l mwen, ou ka fè l pi piti tou. Ou ka aktive vitès la, la kote l di w vitès la, ou ka aktive l, ou ka fè l bay li. Kòmsi lè l ap di w pawòl, men lè l pa nòmal la, l p ap bon. E ekriti an ka moute avan pawòl li pral di a, ou dimwens l ka moute apre. Li p ap bon. Apre sa la, e kòmantè. Gen yon pakèt bagay ladan l toujou. Fè yon kòmantè, di m sa nou konprann de videyo a. Sa nou pa konprann tou n a di m. Se tout sa m te gen pou m montre nou. Mèsi.